fè peye l. Menm tan sa k pi mal, lè annik fin peye telefòn nan, menm kote a li rele m pou l fè m wè ke telefòn nan peye. Yeah, ou pa. Hello guys! Bienvenue sou chanèl la, bienvenue a ou menm ki toujou ap gade videyo m yo. Jodi a guys, nou kapab wè sa mwen vini ansanm avèk yon bèl souri sou lèv mwen, kote mwen ansanm avèk mari mwen jodi a. M ap sonje ke gen yon videyo ke mwen te fè ansanm avè li, li te kouri, li te ale aprè videyo a, paske li yon ti jan timid guys, yon ti jan timid paske anpil de fwa pou l fè videyo ansanm avè m, li yon ti jan timid, men jodi a mwen mare pye l. Jodi a fò nou fè yon bèl videyo ke nou pral esplike w like tankou lè nou te rankontre, just yon ti konesans. E n ap sonje ke nan yon videyo tou ke mwen te fè, mwen te di nou ke mwen marye, mwen gen 2 timoun. So jodi a nou vini pou nou fè yon ti ajoute tou piti, just yon ti rale tou piti kòman nou te rankontre. Pandansetan n ap pran yon ti tan pou nou di mèsi a ou menm ki toujou pran tan w pou gade videyo a, mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la, ou pran tan w, ou pataje, ou like, ou fè kòment, e ou menm ki ap gade videyo m toutan ki poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, m ap mande w silvouplè pa bliye fè sa. Mwen pral pase nou mari m nan, l ap salye nou. Tou kout, nou pap tèlman fè yon long videyo, li pral sèlman salye nou epi pou n antre quick pou n poze l bèl kesyon, m pral wè èske l pral reponn avèk kesyon m yo. Yes baby. Yo, bonjou YouTube, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm. Gen anpil nan nou, nou te wè m nan yon sèl videyo, gen anpil nan nou ki t ap mande pou mwen. Jodi a m kontan ke pou nou wè mwen kote ke nou pral fè yon ti pale ansanm. M swete ke tout moun k ap swiv, ou menm ki potko abòne, nou swete w fè sa, ou p ap pèdi sa. E share l avèk yon zanmi w, pataje li, epi sonje voye yon ti like pou nou. E m kwè ke nou pral wè m pi fasil. Depi ke sa mache nan yon semèn, si nou ka fè yon 3000 view, n ap wè m pi souvan. Ok, mèsi. Alright guys, ok, premye kesyon m pral poze w baby. Èske w sonje jou nou te rankontre epi kisa ki te pase? Bon, jou nou te rankontre, se bò isi a m te vini. M te vini wè fanmi mwen epi m te vini pou m vire pou m ale. Kounyela m te vin ap pase anba yon shop. M pa sonje non shop la non kounyela. M te fè yon antre, m te gade. Nan yon makèt. Oh, nan makèt, m pa sonje non li. Aprè sa m te vin deyò a, m wè w ap vini. Ap chaje, w ap chaje, menm pouse w pa ka pouse li. Lè a m di, èske m ka ede w? Ou pa okipe m. M tounen pa al ankò pou okipe m. Men malgre sa, m kontinye mache. Apre sa, m ale, m ap ede w. Ya, li te vin bò machin nan, epi malgre m pa okipe l, tankou l vini tankou yon ti inosan. Epi li vin ap ede m, ede m, ede m tou sa, epi l ap pale avè m, li mande m telefòn mwen, m pa okipe l. Epi nan aprè, lè l wè m tèlman pa okipe li, li vin tèlman yon ti jan jennen, epi li mande m si m ka ba l yon po dlo. Aprè sa, sa k te vin pase? Mwen pran po dlo a, men se pa dlo a vrèman m te bezwen. Se pa dlo a m te bezwen. Kounyela, pandan ke m bwè ti tak nan dlo a, m mande w kòman w rele non w? Lè m vin soti, li yon ti jan pale nòmalman tankou li yon bagay byen dou, byen dosil. Epi kounye a la, m pa ba l telefòn nan, men mwen ba li non m. Men, kisa k te vin pase? Wi, epi nou fin ale. Kounye a lè m fin ale, m al chache non an nan Facebook. Epi lè m chache non an, m wè gen yon valè ki moute, epi m vin wè gen yon foto ki gen 3 moun. Lè m pran tan m gade, m wè sanble se. 3 moun nan se te manman m, sè m, epi mwen menm. Epi m voye demann zanmi an. Kounye a m di, ou kwè w pa ta reponn li? Vrèman vre, aprè yon jou, 2 jou, m wè ou reponn zanmi an. M kontan. Li vin reponn, li vrèman kontan. Sa ki vin pase, aprè nou toujou ap kominike sou Messenger, kominike, kominike. epi toujou ap rele mwen, men sa ki vin pase, lè m wè vrèman li toujou ap rele m, pale avèk mwen, epi m vin wè timoun legliz li ye tou sa bagay, kounye a kisa m vin di bon, m oblije m ba l telefòn mwen. Men malgre sa anpil defwa lè l toujou konn ap tèks mwen, m konn di pa tèks mwen twò ta non, paske m gen mari. Epoutan, m pa gen mari. M pa gen mari! M ap dòmi pou sèl. M pa gen mari. M pa gen mari. Men m toujou di pa tèks mwen twò ta, pa tèks mwen twò ta paske m pa vle pou mari m, paske l pral nan telefòn mwen tou sa. Pa vre! E sa ki vin pase lè m wè li nwi telefòn mwen twòp, vire tounen nan tèks mwen bagay, genlè m pa menm okipe tèks yo. Kisa m vin fè lè l vin rele m, lè m konnen m di nou m te ba l telefòn mwen, lè m wè l rele m twòp, kisa m fè? M kite telefòn mwen koupe. Bon jènjan! Lè telefòn mwen koupe, sa k te vin pase baby? Wi kounye la m leve bon maten, lè m rele w nan maten wè m pa jwenn ou, m tcheke w nan whatsapp pa jwenn ou. Kounye la vè 9 è m tcheke nan whatsapp la epi m wè l sone men lè a se nan travay ou ye, nan travay la genyen entènèt, e sa ki fè m jwenn ou kounye la. M di sa telefòn ou genyen, m rele w m pa tande w, ou di telefòn nan pa gen anyen, m di ou si telefòn nan pa gen anyen? Kounye la, aprè m di, telefòn ou an genlè koupe wi, ki dat ou konn peye li? M pa bay dat la, ni m pa di konbyen m konn peye telefòn mwen. Men pase lè a, vrèman vre lè w gen brek, ou te tèks mwen, nou te pale, men sèl sa, sèl pawòl m t ap chache nan bouch ou, M mande w ki konpayi ou genyen? Ou di m ou genyen Metro PCS, ok, m pa di w anyen. Kontinye. Yeah, kounye a la, malgre m vin di sa, kisa l fè? Li ale nan konpayi a, l al peye telefòn nan. Huh! Lè m di, oh, e pa telefòn mwen peye. Kòman telefòn mwen fè peye? Menm tan sa k pi mal, l annik fin peye telefòn nan, menm kote a li rele m. Pou l fè m wè ke telefòn nan peye. Yeah, kounye a la, lè mwen vin wè sa, epi, e lè a nou kontinye pale, m di, waw, waw. M di moun sa, n ap kontinye pale. Fò nou kontinye pale. Epi vrèman, baby, kesyon mwen kapab poze w. Men èske w sonje nan aprè ki dat ou te vini bò isi a ankò nan aprè lè n te fin rankontre? Bon, m pa t vrèman sonje dat la non paske m te mande w ki jou w off, ou pa t di m ki jou w te off. Men m te chwazi yon lè m te vin ap pale avè w, ou te vin di mwen, m pa sonje ki jou m te moute bò isi a non. M pa sonje ki jou. Men ya, vrèman. Men èske w sonje premye jou lè nan aprè lè n te fin kontre a, èske w sonje ki kote nou te vrèman vin rankontre, fè tout gran konvèsasyon nou? Se te nan boufè ki sou ri lòtbò a, m pa sonje non. Non boufe. Lè a te nèg voye adrès la ban mwen. Ya, lè a kounye a la li te di m l ap monte vini bò isi a, epi kounye a la m te vini an ale ansanm avèk ti pitit mwen an nan yon bofè, nou t ale enjoy nou epi menm tan nou te tou rankontre anndan an, nou fè bon ti valè pale. Men, ou sonje premye jou nou te fè yon ti bo? Oubyen ou sonje ki kote? Non, nou pa t jou a, nou pa t se nan aprè, nan aprè m te vin konnen sa. Non, non, èske w sonje ki kote nou te fè premye bo nou? Wi, se la m te vini, wi. Premye jou nou te fè premye bo a, lakay mwen. Ok, nou te fè premye jou bo a lakay mwen. Men lòt kesyon ke mwen kapab poze w ki vrèman, vrèman enteresan. Èske ou, sa ki plis pouse w ke nou kapab ansanm jodi a la pou nou ke nou arive marye nou gen timoun kounye a la kisa ki plis pouse w ki fè nou ansanm jodi a la? Ok bon premyeman pou jan m te konn ap swiv ou fason de jan de moun ou ye M te pran tan, m te vin kòmanse eseye konprann ou. E dezyèm bagay la, se lè m te vini la pito nan aprèmidi, lè w ale chòpin, kounye la, pandan ke nou fin pran tout sa n te gen bezwen, epi lè m ale, m pase men m rale bous mwen m al peye, tout sa m fè ou pa vle m peye. M redi, m redi pou m peye, m di se mwen pou peye, epi ou pa kite m peye, nan aprèmidi n ap reflechi sa, m di sa s on fanm ki ka viv, pase. gen anpil jan de moun m konnen yo pa t ap fè l konsa. Wow! Guys! Nou wè istwa? Se jodi a pou m vin konnen sa nan videyo a ki koz ki fè nou kapab la jodi a. Wow! Epi ou pa t janm di m sa? Non, m pa ta janm di w sa. Li pa t janm di m sa. Mwen vrèman, vrèman etone de sa. Paske se jodi a, li fè m konnen ke se pandan nou te ale nan yon shop, epi pandan mwen, li, m pral peye, epi l di m non, m pa bezwen peye. Bon, m pa vrèman sonje sa non. Bon, gade ou menm ou sonje sa. Non, m sonje, pase se yon jou m pap janm bliye sa. Pase jan w te fè l la, pase tout moun rankontre, depi ke ou pa menm kote avè yo, ou toujou gen yon fason, ou pa konprann kòman sa ap ye. Mwen menm, m te pare pou m peye tout bagay. E vwala ke ou pa t vle m peye, m te reflechi sa anpil, pase ou parèt diferan nan anpil moun konnen. Bravo! Kisses! Bravo guys! Ebyen guys, nou p ap vini, pou nou p ap fè pi, nou p ap poze pi plis lòt kesyon ankò, paske mwen te kwè ke nou vrèman satisfè. Baby, m pa konnen èske ou gen yon kesyon pou poze, paske se mwen ki poze w plis kesyon. Bon, lòt kesyon m gen pou m poze w kesyon yo, m a poze w kesyon yo nan yon pwochèn videyo ankò. Ou ka just poze m menm yon sèl kesyon ou pa gen ou ta poze m, paske mwen gentan poze w anpil kesyon, èske ou pa gen menm yon sèl kesyon ou ta poze mwen, paske mwen poze w anpil kesyon. Ban m chache yon kesyon pou ou. Ban m yon ti bagay, yon ti kesyon ki fasil, pa bon yon ki difisil. Non, m p ap ba w kesyon difisil. Premye fwa lè ke nou te wè, sa w te panse de mwen? Sa se yon kesyon ki kraze kè. Ok, premye fwa lè mwen te wè w, m tankou t ap gade w de la tèt o pye, epi m ap di, lè m ap di konsa, lè l ap di m li soti Fort Myers, m di, really? Nan kè m ap di, li soti Fort Myers, li kondwi prèske 4 èdtan, li vini la, e fi l pa jwenn kote l ye a. Sa vle di ke e mwen ke l t ap wè vre? M pa kwè nan sa. Ebyen, rèv la reyalize. So, m te vrèman, m te vrèman pa t kwè nan li menm, men mwen te vin kwè kanmenm. Epi jodi a tou, sa se, kòman m te kapab di sa? Nou arive la apre de gran konvèzasyon. Ok, guys, nou vrèman kontan. So, nou pa gen lòt bagay ankò. Si, pa egzanp, ou menm ou gen de kesyon pou nou menm, ou ka mete yo nan kòmant, epi nou menm, nou kapab vini ansanm avèk de kòmantè pou ou menm, nou pa gen pwoblèm. Tout sa ou poze nou, n ap reponn yo. Ok, nou kanpe ansanm avèk videyo a la, guys. Mwen kontan a ou menm ki t ap gade videyo a. E mèsi paske ou pral pataje videyo a. Mèsi a ou menm ki poko abòne, menm jan m te di sa talè a. Please, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Guys, thank you so much paske ou t ap gade videyo a. Bye! Bye! Mèsi, m swete nou gade e gen anpil lòt bagay dèyè toujou. M swete ke abòne pou nou ka jwenn tout sa k ap vin aprè yo. Mèsi.